Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Beni non Senyè a paske se li menm ki kreye tout bagay. Beni non Senyè a paske se li menm ki ba w don sa ou genyen an. Beni non Senyè a, se li menm ki fè lanmè a. Beni non Senyè a, se li menm ki fè solèy la. Beni non Senyè a, se li menm ki fè syèl la ak tè a. Beni non Senyè a, se li ki ba w mari sa w genyen an. Beni non l lan, paske se li ki ba w madanm sa a. Beni non Senyè a, paske l ba w pitit. Beni non Senyè a, paske li ba w yon fwaye. Beni non Senyè a, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Nou di Senyè a mèsi, jodi a se 11 oktòb 2018. Wi, ki kote mwen ye la, mwen nan North Bay Village, Miami Beach. Nou egzalte non w, Senyè, ou menm ki wa pou tout tan. Ou menm ki te mouri e ki resisite e ki ap viv pou tout tan k ap gen tan. Nou ba ou louwanj, lonè, glwa, ou menm sèl ou merite. Èske ou gen Jan chapitre 3 nan lavi w? Èske si lanmò ta pase bò kote w jodi an la, ou pa prale nan Revelasyon chapitre 20? Èske si lanmò ta pase lakay ou jodi a, ou prale nan Jan chapitre 14, kote ke Jezi Kris di, mwen gen pou m ale, pou m al prepare yon plas pou ou. Li di kote l ye a, se la ou menm ou va ye. We love you Anne, Bondye beni nou. Depi lè m voye tout videyo sa yo nan We love you Anne, nou wè ke domèn nan bay senatè, aktris nou yo vin pi fòt, nou egzòlte non Senyè a. Nou di Senyè a mèsi paske ou pa te ban nou pwoblèm lè ke nou te parèt nan zòn ou, nou pote videyo pou Senyè a. Ou pa pale anpil, sa vle di ke nou se on bann moun save. Nou trè saj, nou fò. Nou konprann lè moun ap fè travay Bondye e li pa yon pwoblèm pou nou, pou moun pataje lapawòl nan domèn pa nou an. Mwen priye Bondye pou nou, ou menm k ap koute, ou menm k ap fon pase, pa bliye mwen toujou di nou, se pa pou nou rete san paspò. Se pou nou fè paspò nou. Se pou nou aprann pale anglè. Pale anglè, paske tè ke Bondye pwomèt nou tout lan, li di la va ban nou l lan, se Etazini ke li ye. Tè pwomès lan se Etazini. Pa gen lòt peyi ki kapab yon tè pwomès ke Bondye te fè. Ok? Anglè vle vini bò isi, Lafrans vle vini bò isi, tout lòt peyi yo vle vini pa bò isi. Poukisa? Depi w pile bò isi, keseswa jan w te ye a, ou pa fouti menm jan ankò. Lapè avè w. Pandan ke tan konsa, mwen di kite m fè yon ti videyo tou kout pou m voye bay pèp medya pou m fè yo konnen pwofèt la, li menm li la. Pèp chwazi an, mezanmi, pèp nwa, nou menm Bondye te chwazi pou n te kase yon chenn ki te mare nou pandan 400 zan. Wi, se pou nou vire fas nou bay Bondye. Nou wè kòman bagay yo ap fèt, kòman ke tranbleman de tè ap pase nan peyi a, nan zòn nan, trè souvan. Pa vire do nou bay Bondye, paske Bondye, pa gen pèsòn ki kapab bay Bondye do. Lisifè te eseye bay Bondye do, Lisifè aktyèlman la li nan lanfè, daprè Revelasyon chapitre 20. Lisifè ki te prepare tèt li pou lanfè, ebyen li nan lanfè. Li te travay pou lanfè, ebyen Lisifè nan lanfè. Mwen di ou pèp beni, lapè avè w, ke lapè ke Jezi Kris li menm li bay la kapab demere nan nanm ou, nan fwaye ou, nan travay ou, nan sa ke ou mete devan Bondye a, ke lapè sa a kapab travay pou ou, lapè sa kapab kanpe aji pou ou, parèt pou ou, goumen pou ou nan tout sa w ap fè. Nou egzòlte non ou Senyè, paske se ou menm ki wa depi kounye a e pou tout tan k ap gen tan. Nou ba ou glwa. Wi. Pèp mwen an, an nou sèvi Bondye. Di yonn a lòt, Bondye bon, li bon, li bon, li tèlman bon, li tèlman bon, li fè sa li vle, malgre li kite nou viv jan ke nou vle. Lisifè pwomèt ou menm lanfè. Jezi Kris pwomèt ou kisa? Lavi ki pap jamè fini. Men pa bliye kò a ap tonbe. Espri a ap retounen viv nan yon lòt kò tou nèf. Men kò sa k ap ansyen an, k ap tèlman, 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 tèlman gran, gen pou pase. Wi, paske Bondye di se nan tè sa ou sòti e se ladan l wa retounen ankò. Nou wè sa Jezi Kris te fè e pou Laza. Laza ki te mouri apre 4 jou, Jezi Kris te parèt, li te leve la. Laza avèk pwisans kiyès? Avèk pwisans Sentespri a. Espri Bondye pwomèt la. Espri Bondye te di mesye e disip yo, yo gen pou yo resevwa menm espri sa ki te di a Simeyon li p ap mouri toutotan li pa wè Sovè a. Nou beni non w Senyè, gran wa, gran chèf, chèf de glwa. Prince de paix, oh my God, nou beni non w. Nou beni non w. Nou beni non w. See you next time. Ciao. Jean chapitre 3 nan lavi w. Pou Revelasyon chapitre 20 pa tonbe sou nanm ou. Rete avèk lapè.